Ou menm ki ta renmen ranpli fòmilè pa w yo, ou menm tou ki poko genyen fòmilè yo, ou menm ki genyen yo nan men w ki poko konn kòman ou kapab ranpli yo, ebyen maten an la videyo sa se pou ou. Ou mèt jis pran ti chèz ou, chita epi n ap montre w kòman pou kapab ranpli tout fòm yo. E n ap fè w konprann, se pa yon sèl fèy w ap ranpli a, w ap ranpli plizyè fèy. Nou pote tout fèy yo pou ou e ou menm tou ki poko gen fèy yo, ou kapab ekri nou pou nou kapab voye yo ba ou. Ok, jan n te anonse w li, nimewo 1, men kisa w ap fè an premye. W ap bezwen dosye 2 moun ki ap viv Brezil yo. W ap bezwen non yo ak sinyati yo, nasyonalite yo, eta sivil yo si yo marye ak si yo pa marye, dat de nesans yo, epi lokal yo fèt Ayiti a, non manman yo ak non papa yo. W ap bezwen fè l ni pou gason an, ni pou fi a. Aprè sa ke ou prale w ap deklare ke anba sanksyon lalwa ke nou marye obyen nou plase nan kay nan yon inyon estab kote ke n ap viv ansanm. Epi w ap desann w ap mete vil kote w abite nan Brezil la ak tout depatman, epi tou w ap mete jou ou fè lèt la, mwa a, epi ane a, epi tou w ap siyen, nou youn ladan yo ap siyen anba a. Sa se premye pati a ki di ke ou gen yon moun Ayiti w ap rantre ou deklare ou menm avèk tout madanm ou. Sa se pou premye pati a. N ap avanse pou nimewo 2 a. Kounye a, ou pral bezwen deklarasyon sou paran yo. Men deklarasyon sa a, se moun ki Ayiti a ki ta dwe ranpli l. Men kòm ou menm, si w an kontak ansanm avèk li, li gen dwa voye done yo ba ou isit la la, ou ranpli yo epi li menm, lè fèy yo rive Ayiti, li menm li sèlman siyen yo lè yo rive Ayiti. Se pa konplike, kisa moun nan ap bezwen? Se sèlman non w konplè, dat de nesans ou, epi sèks ou, si se gason e si se fi. Epi nimewo paspò pa w, nasyonalite w, epi tou peyi ou t ap viv la. Epi manman ap siyen, epi papa ap siyen. Epi ou prale nan deklarasyon an, w ap deklare ke mwen deklare anba sanksyon lalwa Brezil ke enfòmasyon mwen bay sou paran mwen atravè fòmilè sa a se verite. Mwen pran angajman ak responsablite pou pwouve sa atravè prezantasyon dokiman orijinal yo devan otorite konsène yo. Epi, kisa w ap ekri? Se depatman vil ou rete Ayiti a, depatman epi tou jou, mwa epi ane a epi ou menm ou jis siyen anba l. Se pa konplike. Gon pakèt moun k ap mande pou moun l ap peye pou yo ranpli pou yo. Se pa konplike, se jis senp. Swiv videyo a jiska lafen epi w ap ranpli tout fòm ou pou kont ou epi jis ale nan DHL, voye yo bay moun nan Ayiti epi pou moun nan prezante yo anbasad la pou l jwenn viza l pou l vwayaje. Ok, touswit n ap pati pou nimewo 3. Pa gen twòp bagay ki chanje, se prèske menm bagay yo. Se non konplè, nasyonalite w, eta sivil ou, dat ou fèt la, epi timoun yo w ap mete sou papye a, epi fami yan kòman li rele. Ou gentan konnen depi ke w ap marye, ou marye avèk madanm ou, eskize m, ou marye avèk madanm ou, non fanmi an vin pi bèl e li vin pi konplike. Epi w ap bezwen dokiman moun ki isit la, CPF li, w ap bezwen nimewo RG l, w ap bezwen nimewo telefòn li, epi kote ke li rete, adrès kay li, ok. M rete kwè ke ou menm tou, w ap an kontak avèk moun Ayiti a, epi w ap fè tout bagay sa yo, epi alafen w ap deklare ke anba sanksyon lalwa ke m ap viv nan yon kote espesifye, tèl vil, tèl vil, enfòmasyon yo bay sou sit la, sou objektif sa, se verite. Epi ou siyen vil kote ou rete a, epi jou a, mwa, epi ane a, epi ou fini. Sa se twazyèm pwen an. Kounye a n ap pati pou katriyèm pwen an. Se pa konplike. Ou menm ou pa bezwen ap bay moun kòb, w ap kraze kò w, kote w ap jwenn kòb pou voye bay entèl pou l ranpli pou ou. Avèk videyo sa, w ap annik chita lakay ou epi ou ranpli tout afè w. N ap avanse pou nimewo 4, ki se non konplè, nasyonalite w, dokiman w ki se sa w gen isit yo, RG, CPF, a se moun ki Brezil la yo k ap ranpli sa. Epi kote l rete, epi fanmi k ap rantre a, l ap mete non l, epi tou l ap mete kisa li ye pou li. Si se manman l, si se papa l, si se frè l, si se sè l, si se kouzen, si se kouzin, si se neve, si se nyès, si se pitit li, epi tou w ap bezwen paspò moun k ap rantre a, epi paspò pa w ou menm ki Brezil la. Answit anba, epi w ap deklare ke mwen gen ase kondisyon finansyè pou m fè fas avèk responsablite mwen pran e enfòmasyon yo bay yo sou objektif sa se verite. Epi w ap siyen jou, epi w ap si, depi w fin siyen w ap mete jou, dat epi mwa. Ok, n ap pati pou nimewo 5 lan ki se deklarasyon sou verasite enfòmasyon yo. Sa vle di deklarasyon ke ou bay yo ke tout se verite, pa gen anyen ki fo ladan yo. Kisa l ye toujou? Se non w, nasyonalite w, eta sivil ou, dat de nesans ou, lokal kote w fèt, non manman w, non papa w, epi ou deklare, Mwen deklare pa gen fo dokiman nan pwosesis la, e mwen konnen li konsidere kòm krim avèk pèn prizon, amann pou chanjman enfòmasyon sa yo reyalite legal enpòtan nan yon dokiman piblik ou prive nan objektif pou devye lalwa. Se sèlman sa. Epi w ap mete vil la, dat la, jou, epi mwa, epi ane a ou siyen anba l. Sa vle di, se ede n ap ede w ranpli tout dokiman yo san pwoblèm pou w pa fè okenn erè, ni tou pou w pa depanse yon goud. N ap avanse pou nimewo 6. Nan nimewo 6 la, gen plis chanjman ki fèt, ki se deklarasyon inyon estab la. Sa vle di, ou pral bezwen 2 moun ki pou siyen pou ou lè ke ou fin fè lèt sa a pou voye bay moun ki Ayiti a pou l al reprezante anbasad la. Kisa w ap bezwen? Non mesye a konplè, dat de nesans mesye a, nasyonalite mesye a, telefòn selilè mesye a, epi tou kote mesye a rete. Sa vle di menm done sa w ap mete pou mesye a, se li menm tou w ap mete pou madam nan. Kounya ou pral bezwen pou idantifye non moun k ap siyen pou ou yo. W ap mete non moun k ap siyen pou ou yo, w ap mete dat de nesans yo, epi tou w ap mete nimewo dokiman yo. Epi lè w fin mete dokiman tout moun sa yo, epi moun sa yo ki aksepte siyen pou ou yo, y ap ekri non yo anba lèt la pou yo di wi ke nou rekonèt ke 2 moun sa yo yo marye oubyen ke y ap viv ansanm, nou siyen pou yo paske yo se 2 moun ki chita. Ok. Nimewo 7, pou timoun ki poko gen 18 an, kòman yo kapab vwayaje? Ou menm tou paran, kòman w kapab fè sa? W ap bezwen ekri non w konplè, ni ou menm ni mari w. W ap bezwen mete nasyonalite nou, nimewo paspò nou, adrès nou, peyi kote nou ye a ak tout vil la, nimewo telefòn nou. Answit, kounye a nou pral bezwen done pa timoun nan, ki se non l konplè, nimewo paspò l, sèks li, nasyonalite l, dat kote l fèt Ayiti a epi lokal kote l fèt la. Twazyèmman, sa se done moun k ap akonpanye timoun nan, ki se non l konplè, nasyonalite l, paspò l, adrès li, vil ak tout peyi l ap sòti a, nimewo telefòn kontak li epi pou w di kisa moun nan ye pou timoun nan. Lè w fin ranpli tout sa yo, w ap desann anba, manman ap siyen, papa ap siyen, moun k ap akonpanye timoun nan ap siyen, epi w ap ekri dat nan ki mwa, nan ki ane papye sa fèt, epi se fini. M ap di tout moun ki t ap gade videyo a, a la pwochèn, n ap kwaze yon lòt videyo. Si w te renmen videyo a, pa gen pwoblèm, kite yon kòmantè, n ap reponn ou. Si w gen ti dout, ou mèt kite kòmantè a, n ap reponn ou rapid vit ke posib pou n kapab ede w nan pwosesis la san ke ou pa depanse yon goud. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. Tchaw tchaw, a la pwochèn. N ap kwaze nan yon lòt videyo si Granmèt la pote nou lavi.